kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke nou byen. Nan videyo sa, mwen pral pale enpòtans akseptasyon de swa. Paske lòske ou menm ou pa aksepte w antanke moun, lòske ou menm ou pa renmen kò w, ou pa renmen jan ke w ye, se yon moun w ap tann ki pou di w men kòman w dwe ye, men kòman kò w dwe ye pou aksepte kò w, pou viv byen nan kò w, se yon bagay ki grav. E pafwa, konsekans yo konn tèlman grav, anfen, mwen menm, mwen se yon viktim. E ke, jodi a mwen deside pale nou de sa. Nou ka kwè mwen gen yon mak ki nan estoma mwen, ok? M panse ke la, nou ka wè li trè trè byen. Ok. Mwen vle pale nou de eksperyans sa a, pa rapò avèk konplèks ke mwen te genyen, avèk yon ti mak tou piti, tou piti byen bèl, yon ti ne mwen te gen la. Men, souvan fwa, a chak fwa yon moun wè m, premye bagay li mande m, kisa w te gen la? Ou te fè operasyon? Poukisa w pa retire l? A chak fwa, se toujou konsa. E menm plis, m sonje, lè m te timoun, m te konn al lekòl, timoun lekòl te konn ap fawouche m anpil, anpil, anpil. Tandike se yon mak ke mwen fè, mwen te fèt ansanm avèk li, mwen gen granmè mwen ki gen egzakteman menm bagay la. Byen antandi, pa sa non, paske sa se aprè operasyon. Men kite m rakonte nou istwa la, ok? E ke mwen te gen yon trè bèl ti mak la, se te yon ti ne, ok, mwen fèt ansanm avèk li, se granmè mwen ki te genyen li, epi mwen menm tou mwen vin genyen. Koulye a, lè m timoun m pral lekòl, depi m timoun, tout tan timoun ap fawouche m lekòl, y ap di m, m te konn al, e se vòlè m te al vòlè, epi yo te blese m la, mwen gen mak. Yo ban m tout kalite istwa ansanm avèk ti bagay sa. M te toujou santi m mal, e m te vin rive yon kote m pa t janm vle mete kòmsi rad e ki gen kouve, kòmsi fòk se rad ki gen gwo kou. E si tout fwa ke mwen mete yon rad, pa egzanp, konnen se paran w k ap ba w, konn pa bagay se ta fè w mete yon rad yo achte pou ou, kòmsi pou m ta parèt kòmsi w pa wè m toujou gen menm la, oubyen kòmsi m toujou ap kache, paske m pa janm santi m alèz, paske tout moun toujou ap mande m, kèlkeswa granmoun oubyen timoun, kou yo wè m yo di, o sa w te gen la, o sa w te gen la, ou poukisa w pa fè yon tatouaj? Yo te pa menm di m poukisa m pa fè yon tatouaj sou li, paske yo menm yo estime ke li lèd. E dikou, lè m vin grandi, mwen vin antre an Arjantin, mwen al etidye, e lè sa mwen pa vin pre, m pa pre paran m, mwen vin deside pou mwen retire li. Men mwen raple m trè trè byen, m ale nan plizyè lopital, kòmsi bon lopital, yo di m non, la mwen, se kòmsi yo di m e keloide pa opere. Si toutoutfwa ke mwen retire l, l ap vini ankò pi gwo. Oubyen mwen te ka opere l, men se yon operasyon ki koute trè chè, m ta sipoze fè li avèk laser. Ok? Men timoun, alepòk, mwen te etidyan, mwen pa t vrèman kòmsi gen kòb bay sa. M vin, paske se etidye m t ap etidye. Dikou, m vin deside al travay, ok, lè sa m sonje m al travay nan bagay ki se li a, m t ap etidye kontabilite, men m al travay nan kote yo fè bay pizza, bay sa yo, nan restoran, de fason aske m te kòmanse sanble kòb. M vin rive yon kote, m vin wè kantite kòb m gen bezwen m poko ka jwenn li vrèman, ok? E mwen vin deside pou mwen kite vil kote ke mwen te ye a pou m ale nan yon lòt vil ki rele Ushuaia, nan vil sa, ki tout moun ki ann Ajantin nou konnen l kòmsi se yon vil ki fè frèt anpil, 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 anpil. M te ka di w se yon zòn ki prèske izole, men se yon zòn ki gen, osea, gen anpil travay e yo peye w trè, trè, trè byen. Mwen vin deside pou m al viv Ushuaia de fason aske m ale m al fè kòb la. Men, lè m rive Ushuaia, efektivman, e frè m yo pa t vle paske m te avèk frè m yo, tout frè m yo se ann Ajantin nou etidye, ok, nou se kat frè avèk sè, nou se de fi, de gason, nou toule kat, se ann Ajantin nou etidye. M gen de frè m yo ki pa Ajantin ankò, men m gen youn jiskaprezan ki ann Ajantin, lòt de yo Kanada. Men m gen yon ti frè m ki toujou Ajantin. E dikou, lè m ale Ushuaia, malgre yo pa t vle, paske m vle al travay pou m fè kòb pou m retire sa, paske youn nan pi gwo rèv ke m te genyen, seryezman, se vrèman retire bagay sa, ok? Bon, mwen fin antre Ushuaia pou mwen ale travay. Lè m rive efektivman, mwen jwenn yon trè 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 bon travay, ok, e ke mwen kòmanse travay, mwen fè konvalidasyon, mwen kontinye nan inivèsite Ushuaia, m ap travay, m ap travay. Lè m ale nan lopital kòmsi plizoumwen leta, paske lopital leta yo vrèman diferan avèk lopital Ayiti. Lè m di lopital leta, se tankou lopital prive yo ye, ok? E doktè a, m se yon doktè ki te trè senpa, li eksplike m trè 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 byen. Li di m men pou ki rezon ke yo pa ka fè operasyon sa a, paske operasyon an, si yo retire l, l ap vini pi gwo ke jan ke li te ye an. Men pitit mwen, mwen pa koute doktè yo, paske sèlman sa m vle, se pa gen sa la, jis pou m fè sosyete an plezi. Pou sosyete an wè m gen yon bèl lestomak, ok, san ti ne an, ok, de fason aske pou m santi m byen, paske se sa m t ap chèche, paske se kòmsi se yon defo mwen gen nan kò m, ok? Pou mwen, se te yon defo. E vwala, nan mache, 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 mache chèche doktè konsa, paske nòmalman m te sipoze fè l avèk, konsa, nan lopital prive yo pa fè w li konsa. Paske se kòmsi se yon chiriji estetik ke l ye, sa se kòb ou pou met deyò cheri doudou, bon lajan pou mete deyò pou yo fè l pou ou, se yon operasyon ki fèt avèk lajan. Engaw. E dikou, sa mwen fè, nan mache, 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 m toujou ap poze kesyon, toujou ap mande moun, toujou ap poze kesyon. Yo vin ban m referans yon doktè, men se yon charlatan. Men cheri doudou, m tèlman bezwen pwouve sosyete an, ok, an swa ke m ka gen yon lòt lestomak, ke m ka fè lestomak mwen bèl, jan ke yo di m se konsa pou l ye, pou l bèl lan. Mwen jwenn chalatan. Mezanmi, m fè nenpòt 1 an ap travay. Chalatan an evalye kòb lan pou mwen, li di m men ki konbyen kòb ke l ka fè l pou mwen. M di, ok, pa gen pwoblèm, m ap fè l. M panse ke se youn nan pi vye desizyon ke m te pran. Si ta gen yon sèl bagay ke m t ap gen pou m ta refè nan lavi m, mwen sensè, m panse ke se sèlman desizyon sa m t ap refè. Paske m pa vrèman two fyè de desizyon sa. Paske m te fèt ansanm avèk li, m te sipoze aksepte mwen, Rose, paske sa fè pati de Rose. Se yon bagay ke m ap mouri ansanm avèk li. Mwen vini ansanm avèk li e m ap mouri ansanm avèk li. E menm plis, menm si kounye a m ta di mwen vle al fè yon chiriji estetik ansanm avèk laser. Jan doktè an toujou di m nan, paske m wè medsen po sou li toujou, li di m ap gen amelyorasyon, men l p ap janm retire. Ki vle di mak sa a, l ap toujou la, l ap toujou la. Kòmsi, menm si l ka vin pi plat, li ka vin pli klè, petèt, men mak la ap toujou la. Ki vle di, sa fè pati de Rose, ok? Men malerezman, pa rapò avèk presyon sosyete an, mwen te vrèman vle chanje sa. Kounye a, ban m rakonte nou. M pa menm gen pèsonn ansanm avèk mwen, paske lè sa a m te Ushuaia, frè m yo te nan lòt vil, yo te Chaco, Resistencia. Mwen menm, mwen desann Ushuaia poukont mwen, m al fè 1 an travay. Prèske tout kòb 1 an travay mwen, m al peye chalatan pou l al retire bagay sa pou mwen. E m ap fè operasyon kote ke m pa gen pèsonn moun ki ansanm avèk mwen, apa mwen menm. Avèk kèlke kolèg de travay, ou al travay, ou fè ou relasyone avèk kèk moun, bagay sa yo. Epi sa, epi Ajanten an jeneral, se yon pèp ke m tèlman renmen, se yon pèp ki tèlman nan san m, se yon pèp ki tèlman kòmsi, like, yo kite w rantre nan yo, yo kite w penetre nan yo. Nou mèt rete sou baz sa, m ap ban nou tout story m yo ke m viv an Ajantin. Se yon peyi, m mèt di w se dezyèm peyi m. Sèt, m pa t natiralize, men, sensèman, mwen vrèman konsidere Ajantin tankou dezyèm peyi m. Se meyè eksperyans de vi mwen fè yo an Ajantin e m p ap janm regrèt pou yon segond m te pran desizyon sa a pou mwen te al etidye an Ajantin, pou m te konnen sosyete sa ki se, moun sa yo tèlman nice, yo tèlman, bon, anfen, anfen, de tout fason sa a nan lòt videyo. E dikou timoun, m al fè operasyon. Ebyen, lè m al fè operasyon, mesye an pwomèt mwen, m pale byen, m di doktè, m konsilte plizyè lòt medsen. Men sa yo di m, men sa yo di m, men sa yo di m. Li di m, a non, pa okipe w. E fò yo pa fò. Li di w mèt fè m konfyans, m ap fè l pou ou, ou p ap janm wè menm ti mak kote w te fè l lan, ou p ap wè. Eh what? Paske l di m gen yon bagay ke l ap mete, patati ki ap desann keloyde, patati patata, m kwè. Ebyen cheri, m pral mete yon foto pou nou, ok? Kote kòman ke mwen te genyen l avan, and now, e kòman ke li vin ye koulye a. Nou ka gade la, nou wè? Nou wè? E m sonje, menm bijou m pa t, m toujou ap di m pa renmen mete bijou. Men o final mwen rann mwen kont ke se pa bijou vrèman m pa t janm renmen mete. Se paske pou mwen, jan ke moun yo vle fè m kwè ke sa m te gen la li lèd, mwen kwè ke li lèd, dikou m pa vle mete bijou pou m kapte atansyon. Sa ke mwen vle di w avèk istwa sa. Nan pran sa moun ap di, nan tande sa moun ap di, jis m bezwen apwobasyon moun pou m santi m bèl. Nou wè kisa ki rive m, non sèlman mwen te ka mouri nan operasyon an, kote ke m riske vi m, e dezyèmman, rezilta li vin, m te ka di pire qu'avant. Franchman, mwen t ap prefere sa ke mwen te gen avan ke sa mwen gen kounye a. Pa kont, mwen aksepte sa ke mwen gen kounye a. Mwen aksepte viv ansanm avèk li, m mete tout tip de rad, m mete tout kalite rad, mwen pa care. Si moun vle ou vin ou poze m kesyon, m ap reponn ou san ke mwen pa deranje. Ou wè sa m di w la, mwen raple m, e sa pa gen lontan, yon moun ki fè, oh, gad yon bagay lèd ou gen la. M just gade l m ri, m di, serye, li lèd? Poutan mwen menm mwen pa wè l lèd non, m tèlman renmen l. E se kòmsi se pa pretansyon non. Mwen rann mwen kont ke mwen aksepte l, se pa rapò avèk rad, m pa t konn mete bijou. N ap wè dèfwa m gen videyo la, m mete bijou. Mwen mete ti chèn mwen, si pou m soti m mete chèn, m mete chèn, si pou m mete yon rad V, m mete yon rad V. Kèlkeswa tip de rad pou m mete an, mwen mete l e m pa santi m malalèz, m pa care. E menm lè m la kòmsi wè moun toujou ap gade, y ap gade, kòmsi yo anvi, m pa care. E lè yo apwoche, yo vin mande m sa m te gen la avèk tout souri o lèv, m di w, m fèt ansanm avèk li, se yon bagay ke m fèt ansanm avèk li. Epi, si nan zye w li parèt lèd, sa se pou ou. Men mwen menm, apre eksperyans pa m, ok, mwen aksepte kò m, tout sa m gen nan kò m mwen renmen. M te toujou di mwen pa t renmen lonbrik, lonbrik, m pa t renmen lonbrik mwen. Mwen pa t renmen, se de bagay m pa t renmen nan kò m. M pa t renmen lonbrik mwen, mwen pa t renmen bagay sa. M ap ban nou istwa lonbrik la, bagay m fè pou mwen tou. M ap ban nou l nan lòt videyo, ok? E ke mwen fini pa aprann a renmen kò m, apresye kò m, e aksepte m, paske o final, se mwen. Si toutfwa ke m te mouri nan operasyon sa, kiyès ki t ap mouri? Se mwen ki t ap mouri, ok? Si toutfwa ke li te reyisi tou, sèt, mwen konnen ke se te pou mwen li t ap bon. Men, pa koute moun, aprann renmen kò nou, aprann renmen nou. Ou wè sa m di w la? Kòmsi gen bagay ou gen dwa gen lakay ou, li enpòtan pou travay sou li. Paske chak jou li enpòtan pou travay sou ou pou yon meyè vèsyon de ou menm. Men sa, se kòmsi nan tanperaman, si w se yon moun ki gen yon tanperaman ki chiyan, ok, kòmsi pou grandi entèlektyèlman, li enpòtan pou travay sou ou de fason aske ou yon meyè vèsyon de ou chak jou. Men nan kesyon kòmsi bagay fizik, tankou pa egzanp mwen menm, mwen pran anpil pwa, mwen se yon moun ki te trè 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 mens, kounye a m vin trè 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 gwo, anpil moun toujou ap mande m poukisa w vin gwo konsa, poukisa vant ou gwo konsa, poukisa w dis, poukisa w sa. M pa pran le tan pou m ap santi m mal pou jan de kòmantè sa yo, ok? Se moun sa yo ki pou wont avèk jan de kòmantè sa yo, pa mwen menm ki pou wont pou yo, pa mwen menm ki pou santi m mal pou yo. M aprann renmen kò m, se pa t yon bagay ki te fasil aksepte aprè operasyon m nan pou m te gen sa, ok, donk m gen ti mayo m konsa, w wè sa m di w la? Men o final, mwen konnen sa fè pati de mwen, m ap mouri ansanm avè l, se mwen menm, se Rose, se idantite m, m just anbrase l, epi m ap kontinye viv. M pa santi m mal ankò, lè moun mande m sa m gen la. Lontan m te konn santi m mal, m te konn santi m tris, m te konn santi m malalèz, oubyen si m sòti moun ap gade m, oubyen moun ap gade m, m santi e kòmsi m ap swe, m ap swe. Cheri non, dja non, dja non. E ke ou menm ki gon bagay nan kò w ke w pa vrèman renmen, ou pa vrèman satisfè, w ap panse al fè yon bagay kote ke ou ka mete vi w an risk, videyo sa se pou ou. Ma chérie oubyen mon doudou, sa yo vrèman pa vo lapèn. Premye moun ki pou aksepte w, ki pou renmen w, se ou menm. Depi w santi w an pè avèk ou menm, ou renmen tèt ou, you don't care. You don't care, you don't care, you don't care. Paske tout sa ki ap vini an retou kòm konsekans a bote sa w ap chèche jis pou fè je moun plezi an, se ou menm k ap sibi l. Si gen pou mouri, se ou k ap mouri. Si gen pou domaje, se ou k ap domaje. Se pa moun yo. Moun yo ap toujou rete moun ke yo ye an, e dèfwa moun sa ou wè k ap di w tèl bagay lèd lan, li gon bagay nan li ki ankò pi lèd ke sa l te ka konsidere ki lèd pou ou an. Li pa vo lapèn. Aprann renmen nou, aksepte nou, ok, fè lapè ansanm avèk nou, sa vrèman enpòtan, mete tèt nou an valè, admire kò nou, admire tèt nou, ok, e ke, m panse ke se sa ki pi enpòtan, men se pa sa moun ap di yo pou nou plis bay enpòtans, ok, renmen tèt nou, epi n ap wè nan yon lòt videyo, sa se te istwa pa m. Rete konekte avèk chanèl lan pou plis istwa, ok, paske m pap ban nou manti, m se yon liv istwa. Tèlman gen istwa. Hasta luego!